Epi m anvi wè w, se li m anvi wè w, se li m anvi wè w. Pale, fè lanmou, se li m anvi wè, se li m anvi wè w, se li m anvi wè w. Pale, fè lanmou. Cheri mwen tèlman vi wè w, santi m pa ka tann ankò. Chak segonn mwen vle viv prè w, ou fè m ap viv ak remò. Bebe vin ban m goute syè w, avè mwen pran lanmou dò. Mwen swaf ou mwen anvi bwè w, pa fè m fè plis metafò. Se avè mwen abite w, bò kote m abite. E pa m chita la. Ou menm kanpe. Oh. Sa pou sa ye pou ou? Ou menm w ap di m kisa l ye pou ou. E pa chita kanpe, chita kanpe, eksplike m mwen vle konnen. Mwen m t ap renmen konnen. Ou p ap deplase la si w pa ban m esplikasyon. Jounen jodi a, w pral fann an de. Poko menm gen anpil tan. Ou di m konsa ke se sèl mwen ou genyen. M di w pou pa brize kè m, sa poko gen anpil tan pase si nou gentan fè m sa. Di m sa moun sa ye pou ou. Aprè sa fè pèt tomat la jodi. Men ou jwenn nou chita, ou pa t sipoze rekòlte m konsa, m plen fanmi, ou pa konn se kon ti kouzin mwen. Kouzin. Mwen kouzin ou an, e pa apèn sot ou di rive m jwenn nou chita la n ap pale, ou di konsa ou pa twonpe m, ou pa fè m sesi, ou pa fè m sela, ou fè m bèl pwomès. Kounye a kouzin ou m ye? Wi. Ou nan erè. Men ti dam sa se. Pa non ti dam, pa non ti dam. Dat ou kenbe mennaj mwen la ou lage l. Ey, pe la madanm. M konnen w kite mari w lakay la kounya m ap pale a mennaj mwen vin bay. Sa se pou mwen li ye, ou ap vin bay la. Ou kite mari w lakay, epoutan wè si w wè sa cheri, m pral kote mari w la, m konn kay ou kote w rete, m pral kote mari w la pou m eksplike l tout bagay de ou. An se sa w ap mennen? Marye epi vin pran lòt nèg? Bravo cheri, ou konnen, m pa gen pwoblèm non, m ap jere w. Pa pran lori, m ap jere w. Non, e pa sa pou te fè non, nan je m pou te foure dwèt. M ap jere w cheri. Epi ou menm kite m koresponn avè w. Desann kòlè w, desann kòlè w, desann kòlè w. Ebyen chita m rankont. Non, m poko, m poko prè pou m chita. Chita pou m pale avè w, chita pou m pale avè w, chita, chita. Pa di m pa manyen. Sa k pase a? Kouman w fè konnen ti dam sa rive sou mwen la? Se pandan m t ap panse talè a kijan m sot anmède yon granmoun bò Chalo, epi vini la, ti dam sa se yon ti dam k ap mache gate relasyon m, sa vle di se pandan yo la y avanse sou mwen, men se pa paske nou te nan anyen non. Epi kòman l fè konnen w fè e byen konsa? Talè a sot manke bat mwen la pou ou wi. M di w se jwenn m te jwenn avè l devan la, li te ban m non l, m te bay non l, se pou sa se gate y ap bat li gate relasyon nou, nou pa ka nan kont. Ah non pa poko manyen m, epi granm maten sa w ap mete m nan diskisyon, m di w m pa renmen pou m gen pwoblèm Men se ou vle nan diskisyon an, m pa renmen ak ti dam nan vre, si m vle nan diskisyon an paske se plato te plato chita la, li vini ap avanse sou mwen, se pandan yo ap vini an. Men se pa paske nou te nan anyen vre non. E si l te rache tout dan nan bouch mwen? Oh, li pa t ka te ba w kou la devan m nan, bon moun pa konn anyen de li ki te ba w kou la devan m nan. Bon devan l nan bèbè, se kounye a w vin pran pòz louvri bouch ou, pran pòz ou ka pale kounye a vre? Bon men se ou k pa t vle kite m pale, ou te kòlte m nan jan w te kòlte m nan, m pa t ka te pale, bon ti dam nan se relasyon nou y ap bat li gate. Bon cheri m tèlman renmen w se pou m mèt bat mwen re ban m yon lòt kalòt ankò, se pwoblèm ti dam nan t ap bat li te met avè m. Nou gason jan nou rizye pou nou ap vin fè m soufri la. Ann ale, ann ale. E kòm w ap fè m vire vale di nou. Ann ale, ann ale. An nou pase la pito, bon kote nou prale? Si la te fè, si wè la ankò. Si e nou avè l vre? Non, e pa fè. Ann ale, ann ale, mwen la m byen cho, la m byen cho. Avan m ta bò Chalo. M ta bò Chalo. Defwa gen de bagay ou fin fè menm si jèn ou ye, defwa fò w fè tapaj vre. Mwen ta sipoze wè nèg la paske m fè nèg yo bay non. E nèg sa yo se malfektè yo ye. Ou ka byen wè nèg la li la, li pran pòz li pran kòbay la, lè w gade, li fè yon bagay lè w gade nèg la etenn souf mwen la pou di w. Epi tou m gen m chache wè Lori wi. M chache wè Lori tou, sa vle di fò m wè Lori. Paske m pap ka rete san m pa marye, fò m planifye maryaj mwen ak fanm nan. Bezwen wè l. Antouka, fò m gade m pran lari a m wè kote m kwaze. trezò m, se trezò m. Li mande pou l ban mwen kè m, m di se pou letènite. Li dakò, li asèpte, se nèg sa li t ap chèche, se fanm sa mwen t ap chèche, mwen jwenn. Swag. Mwen jwenn, mwen jwenn. Kèt mesi. Pou nan jan lòt jou m ap pale ak Kati, m ap esplike l m pa nan anyen ak Lori, men se devan Lori vin vòlte m mesi. Kouman m pral fè jere bagay sa la? E se yon ti dam m renmen anpil, pou li m prè pou m bay tout tan m. De ki fason Bondye m pral chache yon jan pou m jere sa, pou m sòti anba Kati mesi paske la li pap ka li pap ka tande m e yap gen rezon mwen men se devan li m tap diskite di m pa nan relasyon a Lori devan Lori vin kòlke la m pap ka nan fè tennbèy devan li la non paske yap ak rezon tout sa yap fè la tout sa li pral fè m fòm asèpte paske yap gen rezon devan ti dam nan vin kòlke antouka. Kòm se jènjan m ye m ap chache yon jan pou m sòti wi paske bagay la pap ka rete konsa non. Yon moun ou renmen ou pa jwe a sa. Se yon bèl ti dam wi, ti dam nan bèl anpil. Franchman m pap ka pèdi non. M pap ka pèdi. E m renmen tou le 2 fanm yo. M gon ti jan plis renmen Kati. Fò m ranje sa antouka. Fò m gade kote m wè Kati wi. Gade kote m wè Kati. Mwen m pa janm wè patnè a menm. M bezwen misye la. Se de bagay li pral fè nan vi m la la. Sa son bagay tèt chaje li ye nèt la. Se yon depresyon paske m a misye nou te gen randevou nou kwaze la. M ap fè m ap fè yon ti tan la m ap tann misye pou mwen paske li la fò l parèt paske nou gen bagay pou n pale. Oh Thanks. Sa ki la ti Ah, ou konnen, ou chita, ou chita. Poze trankil la, man. Ah, aprè a la. Aprè sa ki bon. Bon, sa. Sa gen menm. Ou konnen ni la menm. M ap regle bagay jènjan m. Pa e mache. Ou mete non medam yo? Premyeman, pou m mete non yo, chak m fin bay yon non manti, m ekri l pou m pa bliye. Ou konnen, pou yon bon jènjan, fòk ou yon bon mantè. Ou pa t konn sa? M pa konprann ou menm nan vil la non papa. M pa konprann. Mwen plimen. Se kou m ap ba yo papa. Kou m ap ba yo. M ap ba yo kou. Se pou sa, m pale tout zanmi m, ou gen madanm ou, montre m li. Aprè sa, lè w gade ou te gentan anba kou. Se pa fot mwen, m fèt konsa. M gen enpresyon tou lè m gen yon tifi, li p ap ka fè sa non. Kòman l fè p ap ka fè l la? Ah bon. Non, ban m di w yon bagay. Ou konn kòman lavi an ye? Ou bay kou jodi, w ap resevwa kou demen. Mwen pou m resevwa kou? Ou genlè pa konn pyès ka avè w la menm. Ou m te sou bag avè w depi w di m pran kou tou m gentan pa byen avè w. Non monchè, sa m di w la se sa li ye. Paske an palan de sa menm. Bagay pè chalo a menm. Ti granmoun nan t ap di vòlè ka manje nou. Kanmenm. Ou pa konn tande pou bagay ki di konsa djab fè djab fè djab pa manje djab. Kòk mwen m te mande l padon deja. Mwen te mande l padon deja. Bondye gentan wè li pa ka m te mande l padon li pa ka fè mwen mal. Monchè pa gen dwa sou mwen mwen. A pa paske l ka fè mwen. A ou fè bon ou gentan mande padon. Monchè m santi lide m frape m pou m retounen sou sa ankò. M di w sa. Nou alèz lontan ou pa vle montre m mennaj. Ban m di w yon bagay. M gen pou m montre w manzè wi. Men, sa ap pran yon ti tan paske manzè pa la. Fè efò pou sa. M konnen m deja. Paske nou pa rete pre, ou wè sa m di w la, paske se chak lè nou rankontre, ou wè sa m di w la. Sa vle di se pa madanm mwen li ye, mwen kay se jis yon moun m ansanm avè l, ou wè sa m di w la. Men, ou wè m ap travay, kòb sa tèlman ede m papa. M pa kache di w sa. Kòman sa? W ap travay, li ba w kòb? Monchè, mawozo, mwen petèt li nan lari a pa mwen kale tèt mawozo, m pa konnen. Senpleman, si m konnen l pou chak youn nan nèg yo, pwoblèm pou li. Mwen mete w mete l kale tèt mawozo, m p ap kouche avè l. Mawozo, wi, m di w. Li p ap kouche avè l, bon si m mete l li kale tèt li. Men frè m, ban m di w. On sèl bagay. Se pa tout mawozo ki piyay. Bon, se sa m vle fè w konprann nan. Men mawozo ou manje kòb li frè m. Dènye kòb ou manje. Fanm nan pa ka gen m benyen, m byen benyen. An ou benyen? Hein, e pou di m pa pran lòt bagay, kay bòkò. Ah wi, se sa se ou konnen. Men ou pa fin pale, ou konprann? Ou fin pale tande atis. Ou konprann? Ou fin pale men yon sèl bagay fèt atansyon. M di w sa deja. Fèt atansyon. Non, mwen bay. Mwen, e pa pou biwo m ap pale w. Ou konprann, baz. M pa vle demen pou mwen avè w nou ta vin dozado. Non, nou pa ka akoz yon fanm. Nou pa ka dozado pou fanm. Akoz yon fanm. Ou wè lè fanm ki gen nan vil la, men nou pa ka dozado pou fanm. Ou konprann, men fanm sa, ap montre w. Bon bagay. Ah, monchè. Yo, mwen lè yon blas. Wouch! Sa m ap ba l. Ou wè men jan l ap mache menm. Ou ta di se yon chwal, yon ti cheval natirèl. Nou fè yon bon ti pale la. Fè yon bèl chans wi jodi a paske se pa bagay m fè fasil, m pa vin tann ey. Non, paske kòman m pa gen kontwòl. Ou konnen nou te fò nou te pale. Se ton plezi. M pa konprann. Non, mwen menm m ap fè sa avè w paske nou fò m al tcheke a. Plis metafò, se avè mwen abite, bò kote vle abite. Souri ou sèlman ase, se sa k fè kè m chavire. Rega ou sèlman ase, se sa ki fè m boulvèse. Mwen anvi wè w doudou, se avè w vle fè lanmou. Menm si wè m met ajenou, pa vin pran m pou yon joujou. Cheri santi ou manke m, tanpri baby vin pi pre m. Di m poukisa ou lage m, lòt moun k ap itilize m. Tanpri baby vin pi pre m, pwomèt ou mwen p ap kite w. Amolita m anvi wè w, ou se tablo mwen se krè w. Ou gen yon gou siwo myèl, nan zye m se ou ki pi bèl. Manmi pou mwen w s on mèvèy, san ou choupi m san somèy. Top Joe gen se esploze. Pourquoi bébé préfère tu t'en vas? Tu me laisses sans faire mille pas. C'est toi que mon cœur lui désire. Viens donc ma belle pour que Bonswa, bonswa. Ou konvèti. Wi, timoun legliz ye kounya nan koral m ap bay chante. Ou konvèti, kounya ou ta ba granmoun nan. Non, tonton konnen lè w banke, lè w nan bank, lè w nan bank, ou konnen lè y ap chofe w bagay sa yo, ou oblije gon seri de bagay. Ah, èske w pa t konnen m kòm yon timoun poze laba? M te konnen w kòm yon timoun poze, men m pa t konnen w si te delegre nan eta sa m wè w la. Non, m pa fè bagay sa ankò. Ou pa fè bagay sa ankò. Non, ou te fè m peye kòb, ou te menm rele polis pou mwen. Mwen pa fò konn granmoun. Paske se pou sa m te bagay sa. Don Chalo, kite sa Don Chalo. M pa fò respekte granmoun. Epi kote nou la ale wi. Lòt yo t ansanm avè w la. Respekte granmoun nan bò isit. Paske nou pran granmoun, nou pran granmoun pou sa nou pa respekte. Se pa ou te Don Chalo. M ap fè nou konn moun. M ap fè nou konn moun bò isit. Tout kote. Se konsa nou ye tande bò isit. M ap fè nou respekte granmoun. Kote nou wè la, ale ba lòt yo tande mizik mwen. Fè yo vin bò kote m pou m fè nou konn granmoun bò isit. Se pa konsa m te leve. Tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te revivre à tes côtés. Tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te revoir une prochaine fois. Tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te revivre à tes côtés. Et tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. Panse Don Chalo ba bagay sa vag wi. Ay granmoun nan vini malfektè, mesye malfektè nèt. Ay malgre m di m konvèti, m legliz, tout bagay, granmoun nan fè bagay sa yo. Pou ke tande w nan telefòn, pou ke gade w nan foto sèlman. Santi lavi m se yon kochma. Sa mwen plis bezwen nan men w se love. Nan dat mwen wè l nan konn Gaby a, l pa janm bon wi. Ale wè l nan fout kèk tan. Antouka m ap tann li. Li mete m chita la m ap tann li. M pa gen pasyans non, mwen menm pou m chita tann li. Pito se mwen ki mete yon moun chita ap tann mwen, m pa chita ap tann li. M pa vle se sa m fè pou m. Nan dat ou mete m ap tann li la, li pa vini. Non, men ou konnen, se anba a la m t ap sòti, m te rankontre yon moun ki t ap pale avè m ansanm avè m anba a. M te jis potko. E kouman w ye menm? M pa twò mal, m la sèlman m ap panse a sa k te pase a. Ou konnen m te jis pale w deja, m te di w pa fè pou pwoblèm pou bèy sa. Ti dam sa se yon ti dam ki sou moun ki toujou renmen gate w la. Ou bèl wi. Mèsi. Ou byen fre. M renmen jan w ap veye anpil. Wi. Plis souvan w ap vini, wi, plis souvan w ap vin pi enterese m. Ou konnen, jodi a m kontan wè w anpil, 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 anpil. E ou konnen m pa tèlman apresye andwa sa ou te di w t ap mennen m pou ti sòti. M panse se sou yon plas ou konn ap mennen m. M pa tèlman renmen la. Non, jis prezans ou te manke m anpil, m te vle rankontre w la, apre m te pran w pou m t al mennen w kote m vle mennen w lan. Non, e pa la m ap rete. Sa vle di m vin chèche w la pou m al mennen w kote m pral mennen w lan. Talè pou mete pou mennen m sou plas la, m pa renmen sa sa pou mwen menm se Non, ou konnen se la m te di w tann mwen jis pou nou ka rankontre apre pou m mennen w kote w a, m ap mennen w lan. A di jan w te bèl la m pa t ka fè mennen w nan raje sa la ou di. Gaby sa gon jan li tèlman bay pawòl. Jan m wè fanm nan ap poze la, genlè misye ap byen depoze pwent wi. Li byen depoze pwen la, ou wè la. Li di jwenn ak fanm nan nou marye yon fwa. Rete la m ap swiv. Paske jodi a la, maryaj k ap regle nèt. Se bon patnè m ap fè. M te ka touye l pou gremesi. Kòman nèg la byen poze la, la l ap met son pou mwen. Se sa, ou gen zanmi. Bon bagay. Men tou, depi m pa pran fanm nan la tou, Gaby anba avè m. De tout fason, ou fè m plis renmen w, sa fè m toujou santi m byen lè m bò kote w. Bliye tout pwoblèm yo. Ebyen, m ta swete sa pou toutan pou pa janm fè m fache tou. Pa gen, m p ap janm fè w fache. Ou konnen m ap gen randevou pou m sòti pita. Sa w wè si w ta. Si nou ta ale epi aprè pou ta mennen m kote w gen pou mennen m nan. Ebyen, ou konnen depi se ou k di mwen yon bagay, m prè a tout. Ebyen, nou pral ale wi. Nou pral ale. Epa mesye, epa Dani bo fanm nan. Hey hey! Woy! Daddy Son Love, Kafou Dance. Se pa tonbe mwen ta tonbe la mesye. Fò m mache m al wè kiyès ki te tonbe atè a la mesye. Wi. Nan fim nan gen anpil bandi men se nou de sèl ki aktè, se nou de sèl ki la frè kite l mache. Lori! Lori! Lori madanm mwen cheri! Lori! Yon bèl ti fanm, bèl bout anba fòm koka. Oh mesye moun sa genlè e Joe mesye oh ti nèg sa sanble a oh mesye e pa Joe sa mezanmi mezanmi Joe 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 oh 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 Joe Joe sak pase w sak pase w sak pase w sak pase w Joe sak pase w Joe sak pase w Ki moun Joe ap rele la pa mwen Lori a Joe Sak pase w menm? Stop Sak pase w papa? Joe men nèg bwa la m poste menm pandan m kanpe nèg bwa la men nèg yo fè m tonbe la M ap prese pou m fè tout sa la papa. Ya m ap tande w pale de Lori, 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 Lori. Dayè fanm k ap ba w kòb la di m non papa. Sa k pase m la menm? Fanm sa te gen pou te voye kòb sou kanè m la, li t ap rele m, li pa t jwenn mwen. Ou konprann? Epi li voye kòb sou kanè m. Monchè leve n ale tande menn, leve menn pou n ale menn adje menn m sezi papa. M pa wè mwen m konnen se kèk moun ki tonbe la menm kap vin met mwen ap vin sezi moun nan gade mwen sezi papa. Sak pase w menm sak pase w menm pa mwen menm pa mwen menm. Gade sak pase w la menm sak pase w menm. M poko janm Tanpri baby vin pi pre m pwomèt ou mwen pap kite w Amolita m anvi wè w Ou se tablo mwen se krè w Ou gen yon gou siwo myèl Nan zye m se ou ki pi bèl Manmi pou mwen w s on mèvèy San ou choupi m san somèy Top Joe gen s eksploze. Pourquoi bébé préfère tu t'en vas? Tu mets les jeux en 20 000 pas. C'est toi que M pa konprann lari a la. Paske dat m kanpe la m poko ka jwenn yon mawozo pase devan m nan la menm. Depi maten m poko manje menm. M pa konn sa k ap fè m poko manje a non. M pa konn. nan men m, mawozo yo pa pase pou m ka pran kòb. E mari m menm, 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 chita lakay li, l ap tann mwen pou m vin avèk kòb pou l ka al brase lari a, pou l konn sa l ap pot nan kay la. Paske m pa ka konprann mwen la menm. Sa k ap pase menm? Ban m rale telefòn. Mwen byen ak Jezi. Bon, sa w gen pou di m? Mwen mi kwè nou renmen bon bagay ou ta di m. Fò ou di son moun ou rekonèt. Wi, sa w gen pou di m? Wi, menm, wi, menm. Voye, voye, voye pou mwen, Gade mwen menm, m vin isi, m patisipe nan bagay sa yo. E pa paske m renmen nou, men kò nou tou prèt konsa. Ki fè sa pou sèm konsa? Ou wè m nan ka wi. Kòmsi ou pa renmen m? Mwen renmen m, mwen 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 menm se granmoun mwen. Granmoun mwen. M ap fè. Ou pa tou kole? Sa m ap fè? Sa m ap fè? Non, m pa prale. Kisa w ap fè ankò? Demen si Dye vle, si w ban m tout, m tou. Bon, ou fin pran kòb mwen demen si Dye vle. Si w ban m tout, m prale avè w. Ebyen, demen si Dye vle. Non, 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 non. Prale, prale. Ret avè l, ret avè l, demen si Dye vle. Mwen pa gen pwoblèm. Ret avè l, m konnen ou ap pote l ban mwen a minwi aswè a. Ret avè l. Pa pran nan presyon sa. Ret avè l. Pa pran nan presyon sa. Jezi. Lapli. Oh, mesye, gade lajan, mesye. Hey, gade jan m pral byen pase ak mari m la. Aswè a la. Aswè a la nan ti restoran m prale wi. M gen kèk tan m pa al nan restoran pou m al manje bon ti pika poyo. M al bwè bon ti ji mistik mwen. M gen kèk tan m pa bwè bagay sa. Aswè a fò m ale nan ti restoran pou m al byen pase la avèk mari m. Epi m konnen m pral gen tout lajan sa yo. Sa se bagay pou m poze. Èske se Mete l nan pòch mwen. Bon la, m pral wè kòman m a wè sa k gen anlè a, si m a jwenn lòt de mawozo la, pou m konnen, paske m bezwen kòb pou m voye bay manman m Ayiti. Ban m ale. Se konsa k sot pase Joe la mesye. An gen yon lè mete pou lè tonbe sa m tande ti nèg la tonbe a men se lè m pa vin konn son lòt moun lè m pa vin lè fin chòt tonbe nan eta sa tou. Mande sa ki n ap pale de yon lori de lori. Lè m koute bò chay la epi men sa ki la la e pa m la m ap swiv. M ap swiv men kòb la bay la se mò tou. Kòm li di m sa n ap pale kòm li di m nou pale a. Fò m poste m la kite madanm mwen lakay la. Everybody put your hands in the air. Headshot. Ou menm ankò? Ou tounen nan kò m ankò mon fi? Bon, chita, m pral vin chita bò kote w pou m tounen ankò. Bò kote m, men gen kote la pou m Non, si se kote w mwen vle chita. Enben chita non, se kote mwen vle chita, chita. Nan pa avanse pye m non silvouplè. Oh, poukisa la? Pa avanse pye m non. Ou pa wè m bezwen di w? Mwen kon zanman m la gon pwoblèm la, se pa pwoblèm sa m ap panse la, m pa panse Mesye, ou konnen depi m chita bò kote w tout pwoblèm mwen. Pa manyen m, pa manyen m, ou mèt pale, pa manyen m, pale, pa manyen m. Bon, e strès ou genyen, cheri a? Pa manyen m, pa manyen m. Bon, se ok. Kounye a la m kite madanm mwen lakay la, l ap vin pran ti plezi m la. Bon, kounye a si madanm mwen pa la, yo ap manyen m nan eta sa. Ou mèt pale, pa manyen m, pale. Ebyen, madanm ou ap jwenn ou avèk yon. Pale, pale, ou pa bezwen manyen m. Ou gen pwoblèm? M ap rezoud pwoblèm nan. Non, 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 m pa gen pwoblèm, cheri, m pa gen pwoblèm. M kite madanm mwen lakay mwen, si m te gen pwoblèm m t ap vin ak madanm mwen la, m pran ti plezi m ak madanm mwen, m kite fanm mwen lakay la, m vin chita chita m la, ou pa bezwen manyen m, pale. M gentan konnen se de a lajan w ye, pale, di pwoblèm nan. Ban m di w yon bagay. Di. Aswè a m bezwen. Pa manyen m, m di w pa manyen m. Non cheri, bon mwen lè w di m ou bezwen nèg la, m gen madanm mwen pou m dòmi avè l. Non, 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 pa manyen m. Plezi pa m m ap plezi pa madanm mwen, pa menm. Non cheri, pa manyen m, di m sa w bezwen an pito, di m sa w bezwen an.